Yo ye mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen menm yon lòt fwa ankò wi. E gade wè, m pral fè yon pakou la. So, m pral fè yon pakou, so m ap tou fè vlog la ansanm avè nou. M ap montre nou tout sa m pral fè nèt. Sa vle di m ap montre nou peyi, m ap montre nou kòman peyi fonksyone. Ou konprann? Epi tou pou n di m kilè nou menm. Ou konprann, kilè nou menm n ap gen yon peyi. Paske nou te anvi gen yon peyi. Men, pou le moman, n ap kraze peyi nou. M p ap pati sou machin non jodi a. M oblije pran ti bisiklèt mwen. Tout moun konnen m gen machin, m gen bisiklèt. Ou konprann? Yo. Ou wè la, sa e lakay la, m apèn deplase la. M apèn deplase lakay mwen la, wè. Kote ti machin sa kanpe a e kay mwen. M pati. E la m pati. E li pati la. Machin ki start dèyè m nan la. E la m pati la. Fèt deplase lakay mwen. Nou kontante nou pou n konn peyi moun yo. Konprann? Bon, m pral montre nou limyè wouj isi. Sa vle di, lè m rive lòt bò a nan wout Bekàn nan, ban m travèse. Paske limyè wouj ki kanpe machin isi, e pa pou di w se, e pa pou di w yon moun sa w fè w fè non papa. Sa w vle w fè non baz. Pa pou di w Ayiti nèg la veye l veye youp li antre. Oubyen lapolis kanpe ap fè limyè wouj ap fè sikilasyon. Fè makak nan peyi a. Konyon. Ban m moutre nou. Sa vle di sa e blan. A e nan peyi blan. Bekàn kanpe vre papa. Ban m pral moutre nou. M pral moutre nou wout Bekàn. Ou wè wout Bekàn an dèyè m nan? Sa vle di se wout Bekàn kote wout Bekàn ap pase. Sa k peyi. Epi m pral moutre nou kote kòman machin yo kanpe. E pa lapolis ki fè sikilasyon. Se limyè wouj. Chak kote gen limyè wouj. Ou konprann? Limyè wouj la ka nan yon 5 mèt. Ou konprann? Chak 5 mèt se limyè wouj isi. Ou konprann? Sa vle di nou p ap fè peyi nou menm. Ban m moutre nou. M pral vire kamera m ap moutre nou. Bekàn mwen menm m pral mache sou li. Wè sa se wout Bekàn. Wè gon bekàn. Yon bekàn pase sou li. Wè sa se yon blan. Sa se bekàn sou li. M pral moutre w. Wè li? Sa se yon limyè wouj. Wè machin sa yo? Wè machin sa yo nan limyè wouj yo kanpe la. Wè l? Machin sa, limyè wouj. Wè li, sa se limyè wouj. Wè, machin, limyè wouj la bay pase. Epi w ap wè, sa se wout moute li ye. Sa se yon moute. Wè li, sa se yon moute. Epi tou m ap moutre w desann nan, kijan limyè wouj yo. Moute a libere limyè wouj la, sa limyè ble k ap pase la nan moman. Wè li, men limyè wouj la lòt bò a kounye a. Wè limyè wouj la, men l lòt bò a. Wè li? Limyè wouj la lòt bò a, kote tout machin kanpe, pou yo tann limyè wouj la fin pase. Bann lanmèd, nou p ap fè peyi. Oh non. Nou p ap fout fè peyi. Bann vouzan. Wè la kounye a? M pral montre nou. M pral montre. Ah, Bolsonaro. Lula, Lula. Di Bolsonaro. Wè li, men kounye a. Wè limyè wouj sa? Men nou wè l. Sa se yon limyè wouj. Limyè wouj la lache la nan moman. Fatig te kanpe a. Wè sa yo pral, sa yo pral. Pral moto. Wè sa yo, sa pral kanpe paske se bagay li, wè l. Ban moto. Bann ranvwa nou p ap fè peyi, gwo non. M pral mache sou bisiklèt la papa. Ap fè makak, fè peyi, fè peyi, bann radòt. Pakèt politisyen malpwòpte, bouda sal. Gwo non. E la, m ap mache la mwen menm. Gade, m ap mache. Sou limyè wouj la, m ap kondi bekàn mwen papa. Sou wout wouj la. Ay wout pou bekàn. Ou pa ka pase nan gran wout sa yo. Sa gran wout sa yo la pou machin. Yo wè wout sa, on moute, on desann. Men, chak gen 2 liy ladan. Epi chak gen pakin yo. Chak de bò yo gen de bò pakin. Yo! Konyo. Èske nou wè byen? Wè nan wout Bekàn nan gen wout, gon moute, gen yon desann. Tout bagay byen òganize, tande. Epi wout la bèl. Epi peyi a bèl. Zòn nan bèl. Antoulèka m ap stope videyo a. Lè m rive kote m prale a, m ap montre nou. M ap kontinye montre nou peyi. Timoun nèg fatige timoun. Voye sou bekàn m te ye, m fatige. Bon, m vrèman fatige la. So, pou kounye a m pral montre nou. M bouke m fatige. Oh. Wo menm manje maten an. E ban m di nou. M pral montre nou. M pral montre nou kote m prale a. Sa vle di sa epi. Wè la. M pral moute jis anlè. Jis anlè m pral moute. Ou konprann? Jis jis anlè. Nan chanm 16 wi. Epi tou e pa chanm 16 la ki dènye dimansyon an non. Ou konprann? Dènye a e pa chanm 16 la li ye. N ap fè m bege a. M pa bege n ap fè m bege. Wey. Hey, tudo bem? Ok. Chanm 16, ready? Wè moute, nou gon moun ki t ap pase, m pa vle nou wè moun nan. Ready? Sa e peyi. Sa e peyi, m pral vire kamera, m ap moutre nou. Nou wè, èske nou wè? Sa e peyi. E, ban m di nou non. Ou wè jan w wè li la? Ban m ba l zoom pou n ka wè l byen. Ou wè li, e pa yon bagay piti li ye la. Li wo anpil. Ou wè l la, wè li. Li wo anpil. Wè li, li wo anpil. Wè li, li wo anpil. Kal gon antèn ankò. Shit, yo. Sa vle di, e la m prale. Anlè nan chanm 16. N ap pale. Epi lè m rive anndan m a montre nou tande. Lè m rive m ap montre nou, lè m ap monte m ap montre nou tout bagay. Antoulèka, m t ap poze, m bouke m t ap poze. Lè. Wè nan kote m prale, nan chanm 16. Yo! Wè moun pou moun ki ap koute la. Li gentan sou 3. Wè pou moun ki pat konnen sa yo rele asansè bro. Sa yo rele asansè. Tande bro. Epi solo, epi dan. Fò m montre nou vizaj mwen tou. Bon mwen menm ki pral nan chanm 16. Kontwole. Banm met kamera dèyè. 14 ok. M rive nan 16. M al desann. 16. Ready? 16. Ok. M ap peze bouton sa. Vèj, pou bouton vèj. Vèj. A ouvri. M pa konn bagay. M kole li bon. Bondye. Mwen t ap di nou. Anlè m ye la bro, anlè. Wi, m pa vle nou wè sa non men. Oh Bondye lavi a Dios. Anba. Kote m te soti a timoun. Ok, kounye a m pral desann la so. Ale, m ap desann la kounye a. E kounye a m pral kontwole. A di m nan chanm chèz la, ok, 15. E kongo, e kongo m ye mesye, e kongo m ye. Kongo m ye. Bon, non kongo, ou pa konn anyen. E kounye a m nan 12. Ap sou monte. Voilà. Fè sa vin montre nou kote m nan. Konprann? Fè sa vin montre nou kote m nan. Kache figi li. Se travay videyo m ap fè. 76, 8. Bon, 8. Moutre nou lè m te deplase a so. Se devan m ye la. Lè m soti a m pa t moutre nou so. Wè bouch mwen blanch, m poko manje. Mwen gen yon pakèt moralis, bann soumoun. Anba pòs mwen an, vin vomi anba pòs mwen epi m ap bloke w. Ni sou YouTube, ni sou TikTok. Konprann? Sa vle di kounye a m ap dekannase bekàn mwen. Kounya pou m ale. Epi babay wi la. Moutre peyi m t ap moutre nou la. Si nou vle, n a konn peyi. Si nou vle, wè. Si nou vle.